Pèp ayisyen, mwen menm Moïse Jean Charles, m vin pale avè nou, m pa vle fè konfli, m p ap antre nan konfli. Moun k ap atake m yo, jounalis k ap travay, nou se de pati. Nou ta renmen Moïse Jean Charles pran zam, tire sou moun, e voye wòch, e kase boutèy, apre yo ta pral di, oh, Moïse Jean Charles gen konpòtman bandi. Yo pa sanksyone m nan dwòg. Yo pa sanksyone m nan zam. Yo pa sanksyone m nan lajan. Kounye a, m ap chache mwayen, yo menm ankò, pou nou foure m nan konfli. Alòske, menm tande, pa gen anyen nan nò, non. Anbasad amerikèn gentan mete nòt deyò, pou moun pa vin nan nò. Anbasad amerikèn, m pa konprann nòt sa non. Lè w di pou moun pa vin nan nò, tèlman gen kout zam k ap tire. Ki bò? Ki bò? Ki bò? N ap pran pretèks. Ebyen, nou te ranje kabann nan. Moïse Jean Charles p ap kouche sou kabann sa a. Nou p ap kouche sou li. Moïse Jean Charles p ap kouche. Nou p ap sis. Nou p ap sis. Dayè, pèp mwen renmen m. Lè m pale ak pèp mwen, yo tande. Yo gran timoun. Nou travèse lari. Men nou travèse lari pou kò nou. E nou pa genyen machin ki frape nou. Lidè politik yo, ban m di w bagay. Mèsi, mèsi. Tande byen, jenès la, m ap pale avè nou. Jodi a, yo te panse Moïse Jean se te yon mayonèt. M pa mayonèt. M pa mayonèt. Bon, m pale avèk jounalis, yon seri de jounalis ki pa konprann anyen. Jounalis yo, gon bagay pou nou analize, tande. Se lè non di. Lè non di kisa l ye? Ou wè bagay la ap pase devan je w. Ou wè sa k ap pase a wi. Men sa k kache dèyè do bagay la, ou pa ka wè l. Se sa ki fè m menm fò nan politik wi. Lè yo vin ofri m, m di m pa ladan papa. Si m te pran, m t ap mele jodi a. Ebyen, se menm jan an tou, lè w tande yo di w y ap vin fè 18 me o Kap-Ayisyen. Se pyèj yo vin pyeje m pou m antre nan vyolans ak yo wi, m p ap antre nan wout sa. M p ap antre nan wout sa, nou wè kou a. E lè m pale avèk peyi a, yo tande m. Èske nou konprann sa m di la a? Èske nou konprann sa m di la a? Sa vle di, yo te panse yo t ap vin pyeje Moïse Jean Charles, yo pa kapab. Ebyen, nou menm, plan yo gen an, m p ap antre ladan. Plan ki pou pase, se plan Moïse Jean Charles la. Yo t ap tann demen maten, Moïse Jean Charles, tout radyo, e tire 3 katouch, tire 4 katouch, Moïse Jean Charles kraze 5 machin, brile 5 machin. Nou ta ri. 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 Se sa k fè. Gade non. Si katye popilè pa t konn sa, nan moman sa yo t ap tèt anba wi. E paske yo konprann wi. Oh, pa konprann se pwovoke nou vin pwovoke. Yo pa konprann se pwovoke nou vin pwovoke. Nou p ap jwenn mwen. Nou p ap jwenn mwen nan kou sa. Men, apre 18 me, m ap pral leve kanpe. Jou fèy bwa tonbe nan dlo, se pa jou danje. E leve m leve kanpe, manman pitit mare vant. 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 Manman pitit mare.